Peterson, tu sais quoi? Tu vas pas pouvoir m'arrêter, tu vas me laisser tranquille. Tu crois pouvoir faire tout ce que tu veux avec la vie des gens. Kalanbè, w ap fout lese m trankil. En me disant que si je fais absolument quoi que ce soit, si je fais absolument quoi que ce soit en publiant ces affaires-là sur les réseaux sociaux, ben, il va me tuer. Je vais retourner la caméra, je vais vous montrer. Je vais vous montrer ce qu'il a envoyé. Je vais retourner la caméra. Je vais vous montrer ce que Peterson là, ce que lui il m'a envoyé. Attendez. Voilà. Vous voyez? Je sais vraiment plus quoi faire. Je sais plus quoi faire parce que je peux pas aller raconter ça, je peux pas aller raconter ça à ma famille. Ma famille ne savait pas que je suis montée, je suis venue sur les réseaux sociaux pour ça. Dibango, ne pleure pas, chérie, ne pleure pas. Pa okipe Peterson. Ma famille, ils ne savaient pas que je suis montée sur les réseaux sociaux pour ça. Maintenant, écoute, chérie, ne pleure pas. Non, attends. Ne pleure pas. Aujourd'hui, Peterson, là, il s'est permis de, il m'a promis la mort. Il m'a dit que si j'ose publier ces choses-là, si j'ose publier ces choses-là, il m'a envoyé des choses comme ça, des choses spirituelles, je sais pas. Oui, je vois, je vois. Fait avec. Ebyen, Dibango, poukisa ou pa ale fè yon plent kont li menm? Ale lajistis. Il m'a dit que, il m'a carrément dit que si j'ose publier ces choses-là, si j'ose publier ces choses, carrément, il va me tuer, ben, je peux pas aller parler de tout ça, je peux pas aller parler de tout ça avec, je peux pas aller parler de tout ça avec ma famille, je peux rien dire à personne. Parce que les choses, toutes ces choses-là se sont déroulées sur les réseaux sociaux. Bah, ça va rester sur les réseaux sociaux. Écoute, Dibango, écoute. Je vais te donner un conseil. Tu dois aller à la justice pour faire un plainte à Peterson. Ok? Ne pleure pas, Dibango. Pa kriye, Dibango. W ap pran plent. Dibango, tu dois savoir que tu ne devrais pas te Hello, les amours, kijan nou ye? Yon lòt fwa ankò, nou konnen, te kwè mwen di nou abone avèk chèn Media Zenyèz pou nou kapab jwenn tout enfòmasyon. Nou pa ase fè sa paske mwen wè chèn nan pa pran grandi. Piga nou neglije fè sa, abone, pou nou pa rate anyen nan zen nou yo. Ebyen, zen sa ki tou cho, Dibango li menm, li pale kreyòl pa fòs, pandan ke Peterson li menm, li fè l pwomès lanmò l. Peterson di ke l ap manje Dibango. Ebyen, mezanmi, bagay la vrèman grav, nou sot tande e nou pral kontinye tande tou sa k ap debat yo. Men Peterson k ap pale avèk raj, li di ke li pral manje Dibango, e Dibango inosan, Dibango tonbe kriye, paske se gwo pwomès. Bagay la grav, bagay la ka rive lajistis. Dibango voye yon, e Peterson voye yon pakèt vye foto bòkò, vye foto kabalistik bay Dibango, di ke l ap manje l, li fè l pwomès lanmò. Ebyen, bagay la anrejistre nan tout lemond, sou tout rezo sosyo yo, pil pawòl anpil fèt, e bagay sa ap rive lajistis kanmenm, zanmi m. Ebyen, se la m ap mande nou pou nou abone, pataje, pou nou kapab jwenn rès zen yo. Pou nou kapab jwenn rès zen yo, zanmi m. M ap mande nou pa ezite abone, resevwa notifikasyon an, lè ke tout zen yo tonbe sou chanèl la, pou ou kapab jwenn li an premye. Ebyen, pa ezite, Ann kontinye swiv, nou pral kontinye swiv Ti Bango li menm k ap fè kòlè sou Peterson, paske Peterson di ke l ap manje l. Bagay la vrèman, vrèman, vrèman trakase Ti Bango. N ap gade la, nou wè Ti Bango li menm, li pral kriye pou jan Peterson pou jan Peterson li menm li fè Ti Bango pwomès lanmò a. Pou jan moun sa yo te byen, yo te fò ta di se de masisi nèg yo te ye. Ta sanble Ti Bango li menm, li te mande, ta sanble Peterson li menm, li te mande Ti Bango fè masisi, Ti Bango pa dakò, se sa ki koz lanmò Ti Bango. Ebyen bò kote sa, Mendel li menm li fè gwo dega, mennaj Mendel la, yo mete l deyò nan Sendomeng, ann swiv. Laura. Yo sa k gen la? Anba la. Anba yo nou fè la, yo sòti nan la. Sa yo sa yo. Yo konn prensip la deja. Avantaj yo ye nan salon. Bagay sa yo la, bagay masisi sa yo pa fèt la. Nou pa la pou fè la, fòk nou sote salon. Evè jan sa yo la baz. M panse bagay tiktok masisi bagay sa ou pral fèl ou pral fèl yon lòt kote men se di sa misye pa kap peye kay men bagay sa nou tout la nan edifis la men talè tande Mendel vin la li moute nan kay machin ap pede vin pran vin depoze w fè bagay masisi e sèl ou kap konn imaj sa nan bagay bagay m pa vle anbilans lan pa pran bagay misye di w si manman w pa la pou fè bagay la jan jan l pase l pase aprè w pran rad ou mete deyò epi wap sòti tou se swa w kanpe bagay masisi a oubyen menn Ou degaje w menm ou chache yon kay si w vle kontinye bagay masisi a. Dayè tou wap wè pa gen okenn nèg ki abiye nan bagay masisi a nan edifis la men pa gen bagay sa kap pou fèt. M se bon komisyon map oblije map oblije met bagay mwen deyò lè wap sòti men m pa konnen wa regle wa regle sa a nan moman. Misye tris. Pa konn kiyès nan chanm sa nan chanm sa. Misye tris. Se pa yon moun nan bay sa. Ki sa l di? Se la te di, Bon bagay wap vin wè. E pa depann misye di nou, misye gen bagay sou sa nou. Non m pa konnen sa gen nan bagay machin nan non. Kounya si bon bagay wap vin pran m pa konnen oubyen bon bagay wap pral tou pral sòti. Wap sòti monchè, wap sòti men wap sòti jan w vle a gad yon tenten mesye. Lè wap di wap sòti jan w vle a e pa Non wap sòti m pa konnen wap pran lari oubyen wap kanpe oubyen sa wap fè ou kòm ou byen avèl fò pa konsole li ansanm avèl wap wap men pa wap rele èvè jan li menm gen nimewo l tou map pale ansanm avèl si gon lòt bagay pa kòde l se swa w koupe l oubyen ou wap jere masisi oubyen gran gran pou yo al jere w lòt kote la. Ou pa ka kite kay la fò w fò w fò w kite yon moun la. Ah ki di sa? Gade manmi an manmi an konnen m manmi an konnen m manmi an konnen m frè misye a tou li konnen m kisa l ye e pa e pa yon bagay m al fè si frè misye k ap jere tout bagay manmi an konnen m manmi an ka al nan sal bagay sa kisa k gen m ap la m ap la sou teras la men misye p ap antre misye ap ret deyò mwen menm e pa tout tan sa m genyen non men fanmi an emisyon yo ban m fè baz. W ap oblije sòti wi baz. Non, w ap oblije sòti monchè. Non, w ap oblije sòti kounya gade. Ou pral fè m, ou pral fè m nan litij bagay ansanm avè w monchè, w ap oblije sòti jan w vle a wi menn. W ap oblije sòti wi frè, ann ale menn. Baz ann ale monchè, a pa fè rèd monchè. Gen yon nimewo manmi an te rele manmi an. Ah monchè, fon tenten w ale monchè. Non baz, pa di bagay nimewo manmi. Wè manman l, menm manman misye pa tolere l ap fè yon bagay baz. Ou konprann? M gen bon chans m byen ansanm ak fò, li di m pa ka pou ou. T ap pran anpil chaplet nan men moun nan baz. M ap rete la menm sou balkon bò kot timoun sa yo la menm. M pa konnen misye ap oblije li menm jan fè a, ou p ap ka antre baz. Ou p ap ka antre non. La li bon, la li bon. Hein? Wi l bon la menm. Sèl si misye ta mal filme.